Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se avèk menm plezi a, menm lanmou an ke mwen menm, Gwo Moral, ansanm ak tout ekip Plezi Kreyòl la ap antre lakay ou pou pote pou ou ti moman plezi sa. Pa bliye, kòmante, pataje, abòne, se sèl mwayen pou ankouraje nou. An nou ale gade kijan ou kapab abòne, konsa chak grenn videyo ke Plezi Kreyòl lage, w ap tou genyen l sou telefòn ou. An nou al gade. Jodi a mwen pral pataje ak nou yon evenman ki te pase nan lavi m. Yon evenman ki te rive m epi etanke yon bon powèt, rive m rive lakay mwen, mwen ekri yon powèm pou m te kapab imòtalize evenman sa. Ou menm ki gen chans pou gade videyo sa a, mwen ap mande w pou bay powèm sa a yon tit, yon fason pou nou ede m imòtalize moman sa a. W ap bay powèm sa a yon tit nan kòmantè ou pral fè yo. W ap bay powèm sa a yon tit avan ou pataje l ak lòt zanmi yo. Epi depi w fin abòne sou kanal YouTube la, w ap tou la pou chak sa nou lage pou genyen l. An nou pran yon poz, n ap tounen. Nan koridò Basya, nan koridò Basya, m pantan sou Jezila ki yon jipon san soutyen k ap benyen. Pip, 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 kè m pran sote, kè m pran sote tankou se ak yon move zèb m te kwaze men non, je m tonbe sou yon fanm. Yon fanm ki gen tout kondisyon pou fè nenpòt gason pantan. Yon cheve nwa san pèmanant, de je klere tankou chandèl, yon dan blanch marye ak yon jansiv vyolèt, de pwent tete ki fikse je yo lan je m k ap gade m, yon vant plat ki gen yon bèl lonbrit k ap benyen ladan l, yon hanch ki chita sou yon fòm koka anba ti vant li, anba ti vant li ak nan mitan koka sa a m te remake yon trezò, yon trezò ki gonfle, ki boude paske m t ap gade. Mwen te ka wè tout fòm trezò sa a, paske jipon an te prese l e dlo ki t ap sot anlè desann t ap karese l. Kòm se pase m t ap pase, e fòk Jezila ta fin benyen, men imaj sa a lave je m san dlo. Sou tout wout la m t ap di bravo, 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 paske se nan peyi an m ki gen yon si bèl kado. Dja, mezanmi, pa bliye non, nan chak grenn kòmantè ke nou pral fè, n ap mande yo. Mwen menm ak tout ekip la ap mande yo pou bay powèm sa yon tit. Konsa, w ap ede nou imòtalize moman sa a. Fòmil pou mwen menm, Gwo Moral, ansanm ak tout ekip la remèsye w la, li pa chanje. Mèsi paske w pral abòne. Mèsi paske w pral kòmante. Mèsi paske w pral pataje. Pou nou fini, mèsi paske ou apresye. A la pwochèn.